Pou mwen eksplike w dabò kouman èske mwen resevwa fuel. Ladan l gen mazout, ladan l gen diesel, alò gazwal. La majorite dè fwa ke m resevwa gazwal, se te resevwa l apati de BMPAD. Paske BMPAD te toujou ensiste ke mwen itilize yo pou dè rezon d'économie de masse. Kounye a, mwen lwe de Tevasa yon tank. Donk, lè bato a rive, Tevasa resevwa kantite gaz ki pou mwen an. E kounye a, gen yon gwo tiyo ki pase anba tè, depi Tevasa, ki rive jouk anndan izin mwen an. Sètadi ke m pa gen kamyon ki vin pran gaz pou al livre gaz kay moun. Pa egzanp, yon bato ka pran 250 000 baril. BMPAD pral kòmande pou les besoins du marché 220 000 baril. Lè sa a, BMPAD di mwen konbyen m bezwen. M di l m bezwen 30 000 baril. Li di, ben, l ap mete 30 000 baril la abò bato a, paske se menm pri an l ap peye pou bwote 250 000 ke l ap peye pou bwote 220 000. Donk, lè sa a, tout moun gayan gayan. Premyèman, lè pwodui a sot lan bato a, l antre lan tank Tevasa a, pwodui a pa kontamine. Lè kounye a, ou pran yon pwodui, ou mete l nan yon kamyon, ou voye l yon kote, gen yon pousantaj de kontaminasyon, volontè ou envolontè, ki fè ke ou konn gen de pèt sou pwodui a. Kontaminasyon, sa vle di ke pwodui a vin melanje avèk yon lòt pwodui. Pa egzanp, ou ta mete dlo ladan l. E gen de chans, lè w ap sèvi avèk yon kamyon, ke kamyon an te nan lapli, te rete yon krès dlo nan kamyon an, dlo a vin melanje avèk gazòyèl la, oubyen avèk mazout la. A se moman la, lè w pase l nan motè w la, se yon bagay ki trè danjere pou egzistans motè a, pou lonjevite l, pou longè de vi l. Donk, si w pran machin ou, w al nan yon stasyon gaz, ou fè yo met 9 galon gaz, 1 galon dlo, w ap wè w ap kraze motè ou. Lè l pase nan tiyo a, li pa an afè ni an kontak avèk lè, li pa an kontak avèk moun. Donk, si m achte 1000 galon, m fè ponpe 1000 galon, m resevwa 1000 galon. Moun pa ka vòlè gaz la. Pa egzanp, E-Power avèk mwen, nou gen de kontra kote nou vann kilowat è. Si gen yon pèt gaz, swa ke yo vòlè l, swa ke l koule, swa ke l disparèt, swa ke l evapore, EDH pa pwomèt mwen lajan sa a. EDH peye kilowat la. Lè mwen pèdi yon galon gaz, li sot lan pòch mwen. Lè yon galon gaz kontamine, sa vle di ke li melanje avèk yon lòt pwodui, se nan pòch mwen l sòti. Paske li pral kraze motè m lan. Donk, m oblije veye aske la kalite gaz ke mwen resevwa a, li konfòm a e kantite a e kalite a. Sogener gen de teknisyen ki fòme pou yo jere kesyon gaz la. Yo travay an kolaborasyon avèk teknisyen Tevasa yo. Donk, lè Sogener bezwen gaz, li rele Tevasa, li di ponpe tann galon pou mwen. Lè sa a, kontè Sogener ap mache, m ap resevwa gaz, men nou konnen ke gaz la sòti lan yon tank kote pa gen lòt pwodui ki vin melanje avè l. Paske mwen menm lan biwo m, m achte gaz a la ponp oubyen lan kamyonè k ap livre gaz. Paske sa w pa reyalize a, se ke avèk sibvansyon Leta a, gaz ke w achte lan lari a vann mwen chè ke gaz ke m enpòte an franchiz. Donk, si m t ap vann gaz ke m enpòte an franchiz la, m t ap pèdi omwen yon 80 ou 90 goud pou chak galon. Pou m ba w yon ide egzak, lè m achte yon galon dizèl jodi a, li koute m ant 2 dola 20 ou 2 dola 30. Sa konpran pri acha pwodui a, transpò, debakman, frè dwòfaj, plis lokasyon tank lan. Donk, li revni m 2 dola 30. Si w ap achte yon kamyon gaz nan men yon vandè gaz nan Pòtoprens lan, li ka vann ou li ant 152 goud a 156 goud le galon. Donk, kouman m pral pran yon galon gaz ki koute m 2 dola 30 pou m vann li pou 170 goud ou 150 goud? Li p ap fè sans ekonomikman pou mwen.